Ok guys, jan n ap gade a la, m bò rivyè a la, m pral janbe la. Ok, m pral janbe la, bye. Hello guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Se Sabi Design Vlog. Jan nou kapab wè l nan intro videyo a, mwen Lazil, mwen egzakteman bò rivyè Mawou a, kote mwen pral travèse pou m antre nan vil la, pou m ka pèmèt ou dekouvri plis bagay ki gen anndan vil la. So, mwen ap fè w konnen, e ou menm ki klike sou videyo sa, pa ale, paske nan vlog sa, mwen gen anpil bèl bagay ke m pral pèmèt ou dekouvri nan Lazil. Ok, mwen ap fè nou konnen ke Lazil se yon bèl komin ki chita nan depatman Nip peyi a. Ok, kote se yon kote ki vrèman kalm. Ok, Lazil se yon kote ki gen yon istwa, yon kilti. Lazil chaje jèn ki gen talan. Vlog sa ap pèmèt ou dekouvri lavi moun yo, bote kiltirèl ki gen nan vil la avèk anbyans. M ap mande w pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè, abòne ak chanèl la pou plis dekouvèt. Mezanmi, jan n ap gade a la, sa se nou menm k ap fè yon ti gaz, paske w konnen nou pral vire nan vil la anpil, men fòk nou gen gaz. Ok, mezanmi, mwen ap fè nou konnen ke Lazil se yon kote ki trankil. Ok, se yon bèl zòn. M ap fè nou konnen ke non Lazil la soti nan epòk kolonyal fransè yo. Se yon kote ke yo te konn itilize kòm refij, ok, pou moun ki t ap chape e anba danje. Ok, se la moun sa yo te konn ale pou y al pran refij yo. Se yon espas agrikòl li ye, kote yo fè kafe la, kakawo, kann, bannann, vejitab, ok. Se la ke esklav yo te ale, ok, yo t al plante. Se sa k fè yo tou vin konstwi zòn nan ki fè l rele Lazil. Mezanmi, sa se antre vil la, ok. Jan n ap gade a la, sa se mwen menm, paske w konnen se sou moto ke nou te fè anndan an. Men ni, sa se konsa, jan n ap gade a, se konsa tout bagay te ye. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke Lazil gen yon gwo potansyèl nan agrikilti peyi a. Epitou, yo gen anpil jèn ki gen anpil talan, mezanmi. Men sèl sa k manke, se ankadreman ki manke sèlman. La, mezanmi, nou rive sou plas Lazil la. Pou anpil moun ki pa t konnen, m ap fè nou konnen ke anndan Lazil gen yon bèl plas, ok, la e bò plas la nou ye la, ok, kote nou ap chache yon kote pou nou mete moto a, pou nou ka antre anndan, pou nou ka al fè w wè kòman plas la ye. Mezanmi, mwen ap mande nou, e ou menm ki poko abòne, abòne ak paj la, like videyo a, epi pataje l pou plis moun ka wè l. La, guys, nou prèske rive. Nou prèske rive kote pou n antre a. La, m deja anndan. Ok, la m sou plas la, mezanmi. Sa se kèk moun nou te kwaze lè nou te fèk rive a. Mezanmi, jan n kapab wè la, mwen sou plas Lazil la la. Ok guys, se konsa plas la bèl. Sa mwen, e yon ti chita m fè la, mezanmi, m konnen. Yo konnen lè w vin nan zòn nan, youn konnen e sa m toujou fè, pou m parèt nan yon zòn, m montre nou tout ti bagay nou gen nan zòn nan. La, Lazil la, guys. Pou yo ka vini, pou yo montre yo kòman plas la bèl. Ok, bagay nòmal. La guys, jan n kapab wè a, kite plas la kounya la. Nou ap vire nan vil la, ok, pou n ale anndan kote pawas la ye a. Ok guys, men nou. Mezanmi, jan n ap gade a, se konsa vil la trankil. Se konsa anndan bèl. Ok, la guys, nou rive kote pawas la ye a, men nou. Sa se lakou pawas la, epi lòt bò a, se la simityè a ye. Ok, men sa se espas kote pawas la ye a. Epi nou ale pou n al mennen yon lòt kote ankò. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke se yon eksperyans ke m te vrèman renmen. Pa paske se yon zòn mwen te toujou swete ale pou m te fè yon videyo, pou m te pote pou nou, mezanmi. E jodi a, m te jwenn chans pou m te fè sa. Ok, la guys, se jan nou ap gade a la. Se yon zòn ki vrèman bèl. Si n kapab wè bandwòl yo, m ap fè nou konnen ke Lazil te gen fèt, fèt Sen Jozèf yo sot fete. Ok, se apre fèt la ke nou te antre anndan Lazil. Se sa k fè n kapab wè bandwòl yo anlè a. Ok, mezanmi, la nou toujou nan vil la, la se anba nou ap desann la pou nou ka al montre w kòman dlo a ye. Ok, m konnen trè byen ke gen anpil moun ke yo di yo Lazil, premye sa yo wè se dlo a. Ok, se rezon sa fè mwen pa te ka pa al montre nou dlo a. Ok, mezanmi, m ap fè nou konnen ke Lazil se yon kote ki gen anpil dlo. Ok, se yon kote tou ke lè epòk mango, ki gen anpil mango tou, anpil bannann, anpil vejitab, ok, etsetera. La guys, se jan n ap gade a la, sa se kote dlo a ye a, nou ye la pou m ka vin montre nou kòman espas la ye, mezanmi. Ok, la pa dèyè a, sou liy bò mache a. Ok, men ni sa e nou menm k ap pile moute pou nou ka montre w kòman espas la ye. Guys, la nou nan koridò kote mache a ye a, ok. Jan n ap gade a, sa se tant moun yo konn vann nan jou gen mache, ok. M ap fè nou konnen ke nan lè m t ale a, se pa t nan jou mache a nou t ale, ok. Kounya la guys, sa se kòman m ap montre nou jan espas la ye, ok. M ap fè nou konnen ke mache a li pa lòt bò, ok. Sa e nan koridò sa, konn gen machann k ap vann la tou, ok. Men mache a se pa lòt bò, ok. Mezanmi, m pran ti moman sa pou m di nou mèsi pou moun ki toujou abòne, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè, e ak moun ki toujou felisite m pou travay la. Sa yo vrèman rive sou mwen, sa yo ban m anvi kòmsi pou m kontinye travay la. Ok, mèsi anpil. La nou anndan mache a la guys, ok. M ap fè nou konnen ke anndan mache a klotire, ok, li gen yon baryè, ok. Men sa e konsa anndan mache a ye. So, jan n ap gade a la, sa se espas kote mache Lazil la ye a, ok. Pou si yon moun ta anvi vin nan mache, pou si w vin Lazil ou ta renmen al achte yon bagay men w pa konn kote mache a ye, si w swiv vlog sa nèt, m panse ke w ap kapab. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke se te yon trajè ki te vrèman long, ok, koz men konnen anndan li yon bon distans, ok, men m te oblije fè sakrifis la pou m te pote bèl videyo sa pou nou, ok, mezanmi. La, mezanmi, nou toujou anndan la, nou sot nan mache a. Kounye a mezanmi, n ap vire, ok, pou nou ka byen montre w vil la, ou konnen nou menm, e sa nou fè, se sa B Design Vlog li pa gede. So, la, nou sot pase bò baz BSAP Lazil la. Ok, kounye a la, nou ap desann pi ba toujou pou nou ka al montre w plis bagay. Ok, mezanmi, m ap fè nou konnen ke lè nou pataje travay la, lè nou j'aime, lè nou kòmante, mezanmi, sa yo ban m anvi, ok? Se sa k fè m ap mande nou pou nou toujou pataje travay la, pou nou toujou j'aime, nou toujou kite yon kòmantè, ok? So, mwen ap fè nou konnen ke m poko jwenn okenn sponsor, ok? Tout sa k ap fèt yo, so, se nou menm k ap fè yo. Mezanmi, jan m sot di nou an, nou pa gen okenn sponsor, ok? Mezanmi, m ap fè nou konnen ki pwojè yo, mezanmi, pwojè yo gwo anpil, paske lè w ap pran moto pou soti nan zòn kote w rete epi pou w ale nan yon lòt zòn pou w al fè yon vlog, so, se pa yon bagay ki fasil, paske pou w al fè vlog la, w ap bezwen pou fè gaz, ok, fòk lè w rive nan zòn nan, fòk w achte kèk bagay ou manje tou. So, nou bezwen anpil sipò. So, m pral kite nimewo m pou si yon moun ta vle sipòte travay la, so, moun nan ka toujou fè sa. Se nan 46 03 19 64. 46 03 19 64, sa se nimewo, ok, pou si yon moun ta vle sipòte travay la. So, m panse ke li ka fè sa, li ka rele m, ok, e oubyen tou, li ka kite mesaj pou mwen. Mezanmi, la, se konsa tout bagay te ye, mezanmi, ok. Mwen konnen kapab gen anpil nan nou ki konn Lazil deja, nou konn kòman distans lan ye, ok, men n te fè efò a kanmenm. La, mezanmi, la nou devan tribinal Lazil la, ok. Si gen moun k ap swiv Timole 509, sa se tribinal sa ke Timole te fè pentire nan peryòd fèt Lazil la. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke Lazil se yon zòn ki trankil, ok, kote moun yo vrèman kalm, moun yo gen anpil lanmou lakay yo, ok, moun yo se moun yo ki gen konpasyon, so, moun yo renmen lè w ap fè sa ki bon. So, m t ale nan zòn nan, m t al fè vlog la, mezanmi, mwen ap di nou ke tout bagay te pase trè byen. So, mwen ap fè nou konnen, moun Lazil yo, depi ke sa w ap fè a pa yon bagay ki negatif, moun Lazil yo p ap deranje w ladan l, ok. So, se make sure ke sa w ap vin fè a, se yon bagay ki pozitif w ap vin fè nan zòn nan, epi moun Lazil yo, yo ap akonpanye w nan sa ke ou vin fè a, mezanmi. M ap fè nou konnen ke eksperyans lan te pase trè byen, ok, tout sa m te bezwen fè yo, mwen fè yo, so. La mezanmi nou rive bò lekòl evanjelik Siloé de Lazil ok. La mezanmi nou pral antre anndan lekòl la mezanmi. Banm kite nou dekouvri pou kò nou mezanmi. Paske se yon lekòl ki fèk fèt ok. Men ni sa se nan lakou lekòl la nou ye la mezanmi. Nou jwenn kèk mesye ki tap jwe sou lakou a mezanmi. Map fè nou konnen se yon lekòl ki vrèman bèl ok. M panse ke nou ap wè sa tou ok. Lakou a vrèman bèl, espas la an swa, se yon trè bèl espas, ok, mezanmi, men ni, jan n ap gade a, yo fè yon tèren baskèt pou elèv yo jwe nan lè rekreyasyon. Wouch! Gade yon chedèv. Mezanmi, se yon trè bèl lekòl, ok. So, moun pa konn vin lekòl pou bèl non, men si w lekòl nan yon lekòl kanmenm, fòk lekòl la konfòtab, ok mezanmi. Se sa k fè yo fè lekòl la byen konfòtab pou elèv yo kapab alèz. Lè nou soti anndan lekòl la mezanmi, nou te tou ale lakay nou. Ok, sa se mwen menm ki lòt bò rivyè a la, ki ap travèse, ok, pou m ka ale. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke jan nou wè m ap travèse a la, se konsa tout moun travèse pou yo ka ale nan vil la. Mezanmi, m ap fè nou konnen se yon rivyè ki merite yon pon, ok. Se yon rivyè ki merite yon pon paske lè dlo sa desann se ravaj koz nou konnen Lazil se yon kote ki fè lapli souvan, ok, sa vin koz lè dlo a desann e ravaj ki fèt mezanmi, moun pap ka janbe, ok. Sa se chofè moto yo, yo oblije fouye moto a nan dlo a pou yo ka travèse, ok, paske se sèl mwayen pou travèse, ok, se mete moto a nan dlo a pou ka travèse avè l, pa gen lòt mwayen, ok. La guys, sa se patnè ki te ansanm avè m nan, zanmi m nan, ok, misye t ap rense pye l pou n te ka ale, ok. La guys, tout bagay fini. M ap mande nou pa bliye abòne ak paj mwen yo, like chak vlog mwen lage, epi pataje yo pou plis moun ka wè l. E sèl fason ou kapab ede travay la.